Mwen salye nou. Mwen espere ke nou trè byen frè m sè m yo. Konnen yon sèl bagay, pou chak moun k ap viv nan moman, tout moun ki te gen yon rèv de wè yon lòt Ayiti, tout moun ki te espere yon lòt Ayiti, li lan wout. Tout moun ki pa t janm panse yon lòt Ayiti posib, ou bay tèt ou manti. Tout moun ki pa t kwè nan yon lòt Ayiti, mwen mande w pou w kwè. Mwen salye nou tout frè m sè m yo. Mwen menm mwen kwè. Èske w pa santi w fristre lè w ap gade politik Ayiti? Èske w pa santi w parèt lèd ou menm lè w ap gade mòd de politisyen ki swadizan anndan peyi Dayiti? Èske w pa santi ke ou santi pafwa ou ta elimine tèt ou lè w ap gade fason w ap viv ann Ayiti? E m ap di nou, n ap fini avèk nèg yo tou vivan. N ap fini avèk nèg yo tou vivan. Jodi a m jis vle ke nou konprann batay la li nan men nou. Batay la lan men popilasyon ayisyèn. Batay la lan men lajenès ayisyèn. Kèlkeswa w gen 80 ane, otan ke w vivan toujou, espere ke w ap wè lòt Ayiti an. Paske nou lan yon batay san landmen. Mwen vle ke nou konprann yon sèl bagay. Si w pa bay yon moun kle lakay ou, li pa ka rantre lakay ou. Tande byen sa m ap di nou. Depi w pa bay kle lakay ou, pa gen moun ki kapab rantre lakay ou. Sela ve di ke nou te gen yon pil nèg ann Ayiti ki te bay kle kay lan. Enben nèg sa yo, se yo menm n ap elimine a lechèl entènasyonal. Kote ke nèg sa yo, yo p ap kapab pran desizyon pou y al nan politik peyi a ankò. Nèg sa yo, y ap elimine nan sosyete a. E se batay sa n ap fè. Jodi an, mwen vle asire nou popilasyon ayisyèn, n ap batay pou yon lòt Ayiti. Peyi etranje, si l pa jwenn de vwayou pou l kite, pou yo sinye avèk yo, yo pa ka rantre lakay nou non. Yo bezwen de akò pou yo kapab penetre lakay nou wi. Yo bezwen yon moun rele yo pou yo vini wi. Yo pa kapab pou kont yo non. Paske yo konnen ke Ayiti se yon peyi ki endepandan. Ayiti se yon peyi pa ret a moun. Men yo oblije te mete de maryonèt pou yo te kapab rantre anndan peyi a. Mentnan batay ke n ap fè la, se yon batay ke entènasyonal la pa kapab efase pou di non, moun sa yo, yo pa koupab. Se petèt sa nou mande kominote popilasyon ayisyèn nan, nou menm k ap viv a lechèl entènasyonal, mete fanm sou nou, nou mete gason sou nou. Nou te di l deja, viza nèg sa yo, byen nèg sa yo, y ap sezi. E jodi a, mwen vle ke nou konprann kisa k ap pase mentnan. Kote chaje direksyon amerikèn yo mansyone e yo kanpe dan di kont sanksyon ki kont vwayou k ann Ayiti yo e de nèg ki nan sektè prive a. Gen yon batay nou pral fè la kote ke nou pral mande pou yo arete nèg sa yo. Gen yon batay ke nou pral fè la kote ke nou pral mete yon batay entans nan entènasyonal la pou ke moun sa yo yo pa rete lakay yo. Si yo sanksyone fòk yo arete. Si yo sanksyone yo pa ka lib e libè lan peyi an. Si yo sanksyone yo gen de biznis fòk biznis sa yo dekote. Vwala poukwa mwen mande nou frè m sè m yo. Batay la l pa fini. Pa wè ke gen sanksyon pou n ap di a men non nou bezwen plis ankò. Pa bliye! Pa bliye! Lè nou te di viza pral koupe, nou t ap griyen dan nou. Nou t ap di ki pouvwa nou genyen pou nou koupe viza? Ki pouvwa nou genyen pou nou fè aksyon sa yo? Nou te di nou, gen de nèg nou pral bloke k pou pa rantre nan peyi etranje paske se nou menm k ap viv nan peyi etranje. Nou te minimize l. Nou te di ki pouvwa nou genyen pou nou fè sa. Ou pa konn ki valè pouvwa ke w genyen. M ap di w frè m sè m yo, lapè, se ou menm ki chèche lapè. Nèg ann Ayiti yo pou yo rantre nan peyi etranje, yo p ap vin wè le Kanadyen, yo p ap vin wè Ameriken, yo p ap vin wè Fransè. Y ap vini au nom des Haïtiens vivant à l'étranger. Men nou menm. Eskize m. Nou menm, antanke des Haïtiens vivant à l'étranger, nou di nou pa vle nèg sa yo. Nou pa rekonèt nèg sa yo. Nou pa pran nèg sa yo. Jodi a, se poutèt sa nou mande popilasyon an, frè m, sè m yo, mete gason sou nou, mete fanm sou nou. Nou pral fè arete 2 vagabon. Nou konnen ke m ap jis mande nou un peu de patience. Batay la pa ka fèt yon sèl jou. M ap mande nou pou nou pa minimize batay la. Mouvman yo pa ka fèt yon sèl kou. Pase nou genyen pou nou mande. Nou genyen pou nou di men sa nou vle. E se poutèt sa ke yo te di, nou toujou ap voye moun ale, men nou pa janm pwopoze. Medam, mesye, frè m, sè m yo, frè m, sè m yo, nou pwopoze yon gouvèneman depatemantal kote ke menm entènasyonal la wè danje. Nou pwopoze yon gouvèneman depatemantal ke pou lezayisyen, ke pou notre pays, ke pou la lwa e ke pou la jistis e ke pou le respè. Menm entènasyonal la, nou pa ba yo dwa pou yo pase nan gouvèneman depatemantal la. Yon gouvèneman depatemantal, m ap di nou, yon gouvèneman depatemantal, kote ke nou al chèche ekskli menm yo menm pou yo pase pa direksyon gouvèneman depatemantal la. Jodi a tout gouvèneman, yo pwoteje nasyon yo, yo pwoteje peyi yo, yo pwoteje jenès yo, yo fè yon preparasyon fiti pou timoun k ap vini yo. Enben se sa nou lage nan boul figi yo. Kòm yo te di, nou toujou ap voye ale, men nou pa vini avèk de altènativ pou chanjman peyi Dayiti. Men! Vakabon an Ayiti yo, nou konnen yo deja. Lè yo aprann sa, lè yo konprann sa, lè yo wè reyalite a vini pou yo retire sistèm sa k anndan peyi a, sistèm nan te fasil pou l sòti. Sistèm sa, li te fasil pou l te sòti wi. Se paske potko gen moun ki pou fè l sòti. Nou vini, medam, mesye, avèk yon gouvèneman depatemantal. Kote ke tout nèg k anndan peyi a ekskli ladan l. Poukisa? Depi w te nan politik peyi a, non w site, w ap mete w de kote. Nèg sektè prive yo. Ou konn sa k pi bèl nan gouvèneman depatemantal e nan batay nou ap fè an? Se pèp ki bay pouvwa. Se pèp ki pran desizyon. E se poutèt sa n ap mande popilasyon ayisyèn nan pa fè bak nan gouvèneman depatemantal la. Gouvèneman depatemantal la, se pou desantralize peyi Dayiti. Jodi a yo fè nou kwè Pòtoprens se li menm ki peyi an. Yo kenbe Pòtoprens, yo fè Pòtoprens parèt peyi Dayiti. Manti. Pandan ke lòt 9 depateman yo, yo bliye yo. Men, yo konsantre yo jis Pòtoprens sèlman. Yo kanpe jis Pòtoprens sèlman. Lè ke peyi etranje konstate gouvèneman depatemantal la e yo wè ke wi, se yon bèl bagay. Men mentnan, yo wè ke nèg yo pa gen plas yo. Yo wè ke plas nèg sa yo p ap anndan peyi a ankò. Jodi a batay ke nou wè k ap fèt la la, medam, mesye. Jodi a batay ke nou wè k ap fèt la la, e pa nenpòt batay li ye non. Men tout sa m ap mande nou, pasyans. Pasyans epi alekout. Pasyans, jis sa nou bezwen sèlman, se vwa nou sèlman wi. Jis sa nou bezwen sèlman, se tande nou sèlman. Mwen jis vle ke m pou m di nou frè m sè m yo, gouvèneman depatemantal la, nou gon pil richès ki nan men Siryen Libanè yo. Nou gon pil akò ki te deside nan direksyon, nan desizyon nèg ki toujou ap fè, ki nan opozisyon, ki toujou ap bay koudeta pou yo ale nan tranzisyon. Men èske nou konnen ke tout sa ke nèg yo sinye nan tranzisyon an, li pa bon. Ou pa ka nan tranzisyon pou ap sinye akò avèk entènasyonal la. Jamè. Ou pa ka nan tranzisyon pou ap sinye avèk BINUH. Jamè. Tranzisyon pa pèmèt pou w sinye oken akò anndan peyi an. Jodi an, nèg yo konprann, yo reyalize l e yo konprann ke tout sa ke yo t ap fè an, li ilegal ann Ayiti. Men mentnan, se poutèt sa ke nou mande ou menm frè m sè m yo. Mwen konnen ke anpil nan nou menm pa konprann reyalite ke nou menm n ap fè la, e reyalite ke nou menm nou vle viv la, e nan chanjman ke nou pral rantre an. Paske yo gentan ekskli nan tèt nou deja, nou menm nou pa ka fè anyen. Jodi an la, Léon Charles, Léon Charles, yo mande l pou l mete l de kote pou yo retire l nan OEA. Paske l gen dosye sou li. Yo mande Léon Charles rete de kote pou prepare w a la jistis. Poukisa? Gon prezidan k mouri anndan peyi a. Men si gen jistis, ou pa ka pa la non. Ou pa ka pa la. Men, entènasyonal la kòmanse ap retire nèg yo anndan lakay yo. Entènasyonal la kòmanse ap fè plas pou ke nèg sa yo pa rantre nan politik peyi Dayiti ankò. Pou ke nèg sa yo ekskli. Mentnan, poze Youri kesyon. Youri ou pa pral prezidan? M pèmèt li di w wi. Men ki bò l ka pase? Men se batay sa nou t ap mennen. Batay kote ke entènasyonal la, nou fè rive sou yo pou ke menm entènasyonal la konnen moun sa yo pa bon. Yo pa konnen, mwen, e pa konnen yo pa konnen yo pa t bon non. Men, yo menm se yo ki te la. Yo pa t janm tande lòt vwa. E lòt vwa se vwa pèp lan. Jodi an, nèg sa yo, Youri pa ka prezante l nan eleksyon. Joseph Lambert pa ka prezante l nan eleksyon. Paske sa w wè k ap pase ann Ayiti a, se yon boul de fe k pral pase anndan peyi a. Tout nèg ki gen non yo lan lis la, la pa ka prezante yo nan eleksyon. Se batay sa ke nou menm nou t ap mennen kote ke nou di fòk nou ekskli tout nèg sa yo anndan lapolitik ayisyèn. Fòk nou rebat kat la pou yon lòt klas politik peyi Dayiti. Jodi an, se poutèt sa ke mwen menm m ap di nou, lè ke nou wè nou mete manifestasyon, pa minimize manifestasyon an paske l fè yon enpak nan entènasyonal la. Nou menm ki ann Ayiti nou pral nan manifestasyon, kontinye mete drapo Larisi. Mete drapo Larisi paske sa voye yon mesaj klè ba yo tou. Le pèp ayisyen vle kite akò avèk le Canada, avèk Lèzetazini, ensi Lafrans. Nou mande akò Larisi pou nou kapab wè kòman nou kapab desantralize e remete lame nou sou pye. Jodi a Ayiti, kòman sa Ayiti pa gen lame? Se yon pil vagabon sal, yon pil san kè, yon pil san pran douch, yon pil rayisavon. Nèg sa yo pa t ap batay pou chanjman peyi. Nou wè ke yo di yo t ap, sa fè lontan yo t ap goumen, batay pou lentènasyonal. E la jodi a, m ap di nou medam mesye, nèg sa yo fèk kare pral pran wont. Nou pral wè. Nou pral wè. E nou k ap viv nan entènasyonal la. Se nou pou entènasyonal la koute. Se nou ki avèk yo. Se nou pou leve flanbo an. E se poutèt sa ke nou mande nou. Guys, batay pi rèd. 18 novanm, devan manifestasyon, devan biwo Justin Trudeau, dirèkteman Montréal, Québec, 1100 Crémazie Est. 1100 Crémazie Est. Atansyon, prepare nou. Nou pap fè bak nan batay nou an. Depi kilè yo te vle rantre an Ayiti? Lè nou mete pye nou lan balans lan. Lè dè Ayisyen vivan aletranje mete pye lan balans lan. Ou pa wè y ap fè bak? Se paske nou pa janm pale, yo te di l deja. Si w pa pale, kòman y ap fè konnen w? Kòman y ap fè konprann li? Si w pa revandike, kòman y ap fè konnen kisa w vle? Le 18, devan biwo Justin Trudeau, le Premier ministre du Canada. Le 19, devan parleman a Ottawa. Devan parleman du Canada a Ottawa. Pou n al di moun yo, non. Vakabon sal sa yo. Nèg sa yo k anndan osi. Nou wè ke yo kòmanse sezi byen yo isi o Kanada. Se pa tèmine. Paske Sendomeng sipoze sezi byen yo tou. Paske Sendomeng fè pati de menm gwoup lan tou. Yo oblije enpoze Sendomeng pou l al sezi byen nèg sa yo. Nou mande tout frè m sè m yo. Kote ke mentnan yo rive sou Léon Charles pou yo retire l nan direksyon OEA, mentnan pou l fè fas, pou l mete l dousman, pou l vin fè fas, ebyen devan lajistis. Mentnan nèg yo t ap kraze peyi, nèg yo t ap brile peyi, nèg yo pa t vle avansman peyi, men mentnan se yo k ap parèt lèd. Jodi a mwen mande nou frè m sè m yo, pa minimize batay la, pa refize batay la. Batay sa se batay pa w la. Batay sa se batay chanjman peyi a. Menm si nou wè y ap pale pa gen kè kase. Menm si nou tande nenpòt nouvèl la, pa gen kè kase. Menm si kèlkeswa sa yo di, oh wi men n ap rantre, n ap fè si, pa gen kè kase. Pa bliye, lè w bezwen tchwe yon koulèv, se lè sa koulèv la pi mechan. Mentnan nou kase fe nèg an Ayiti yo. Men fòk nou te kase fe nèg an Ayiti yo pou ke entènasyonal la pa t rive sou yo ankò. Se poutèt sa batay sa mwen menm mwen di nou, fòk nou fè atansyon, fòk nou konprann batay la. Batay la pa nenpòt batay raz. Se pa bliye ke se batay sikolojik li ye. Se batay mantal li ye. Batay fòs la l fèt deja. Jean Jacques Dessalines kase chèn nan nan pye nou deja. Mentnan se batay konsyans lan. Se batay konsyans lan. Se li menm pou nou fè lan moman. Avèk blan yo, se batay psikolojik lan pou nou fè. Se batay entèlijans lan pou nou fè. Se li n ap fè. Kisa pou nou fè? Moun ki t ap ba yo pou yo rantre an, nou kase pye yo avan. Lè nou fin kase pye moun nou t ap bay pou fè yo rantre an, mentnan yo rekonèt moun sa yo, yo pa lan pale avèk yo ankò. Yo koupe viza yo, yo frape yo fò. Paske fòk nou bloke moun ki t ap fè yo rantre an. Mentnan, nou, kisa li ye mentnan? Nèg ki t ap rantre zam, ki t ap kòmande bal, grenn zam, minisyon Etazini yo, se yo k pral frape la mentnan. Ankò. Nèg k ap viv Ozetazini ki t ap fè mechanste avèk peyi a, ki t ap kraze peyi a, se yo n ap frape lan moman. Mentnan, Etazini, Kanada, Lafrans ki te gen akò avèk nèg sa yo, akò nèg sa yo kadik. Yo pa ka siyen akò avèk nèg sa yo ankò paske yo, nou fè yo rekonèt nèg sa yo koupab. Mentnan sa pran yon gouvèneman ke pèp la deside ki pou vin sove pèp lan. E vwala poukwa nou lanse yo gouvèneman depatemantal. Yon gouvèneman depatemantal nou byen eksplike yo vwala 1, vwala 2, vwala 3, vwala 4, vwala 5. Si nou menm, nou vle rete avèk nèg dèyè yo e pwoblèm pa nou paske nèg sa yo p ap la ankò. Mentnan se desantralize peyi a, se sistèm ki te la l p ap la ankò avèk yon gouvèneman depatemantal. Pa gen yon grenn senatè, yon grenn depite ki pral kapab bay yon byen anndan peyi a pou yo pase pa yon senatè, yon depite pou yo bay yon byen. Jamè! Jodi a, nou envite nou nan gwo mouvman sa, e vwala poukwa nou mande frè m sè m yo, pa kite pèsòn jwe nan tèt nou, pa gen prezidan an Ayiti, nou pa pral nan eleksyon avèk okenn moun, nou mande yon gouvèneman depatemantal pou n al desantralize peyi Dayiti, chak depateman sipoze gen pwòp polis pa yo. E konnen nou pa konn nan kisa nou ye la wi. E m ap fè ti pale ansanm avèk nou la. Se konnen nou pa konn nan ki travay ke nou ye la wi. Yon gouvèneman depatemantal, Pòtoprens p ap kapab gen yon pil bandi k ap fè nou rekonèt ke Pòtoprens se Ayiti. Pòtoprens pa Ayiti. Pòtoprens se youn nan depateman yo lan, youn nan, se kapital la. Oke, yo fè kapital la tounen egzakteman peyi Dayiti. Èske Pòtoprens se peyi Dayiti? Ou menm k ap gade m la, ou pa sot Okap? Ou menm k ap gade m la, ou pa sot Okay? Èske yo janm tande pale de Okay? Ou janm tande pale de Latibonit vrèman? Ou pa wè yo santre, yo kwense yo dirèkteman a Pòtoprens? Jodi a, mwen vle jis di nou, an nou fè yon batay peyi. An nou fè yon batay peyi. Mwen vle ke nou fyè de batay la. E se petèt sa, ou kapab deteste lòm ki devan w lan k ap pale avèk ou la. Deteste m si w vle, paske w gen yon pwoblèm pèsonèl avèk mwen. Men pa deteste batay la. Pa dekouraje anndan batay la. Paske batay sa se batay pa w la, fòk gen yon moun ki kanpe ki pou fè l. Batay sa se batay pa w la, fòk gen yon moun ki te pran figi nèg yo, fòk gen de moun ki te pran non nèg yo, fòk gen de moun ki te voye yo nan tout direksyon yo, kote ke direksyon sa yo sipoze remedye a yon sitiyasyon pou fè yo konnen. Nou menm nou konnen. Si nou kontinye avèk nèg sa yo, pita l ap pi tris pou nou. Paske nou genyen Lachin k ap tann nou. Nou genyen dirèkteman Larisi k ap tann nou. Se dechaje nou de yo pou ke se pa Larisi ke ki rantre. Pa vin jwe nan figi nou ankò. Paske nou menm pèp ayisyen, nou se yon peyi lib. Ayiti lib. Li pa ret a moun. Se nèg sa yo nou pran yo, yo p ap kapab kenbe peyi a konsa. Paske pèp la ap mande chanjman. O moman ke yo wè drapo Larisi an, Vwala, Larisi kanpe pou pale pou nou. Lachin kanpe pou pale pou nou. Depi Larisi kanpe pou pale, Lachin tou dirèk wi. Venezuela tou dirèk wi. Paske gen yon direksyon, kote ke direksyon sa li menm l ap dirije pa Larisi. Otomatikman, nèg yo pran kou. Kanada pran kou, Lafrans pran kou, Etazini pran kou. Ou konn sa k pi bèl lan? Linyon Ewopeyèn rejete tout demand Dèzetazini ensi Kanada pou rantre an Ayiti. M pa konn si nou konprann batay la. Jodi a nou gen dwa di, oh men non, fòk nèg yo fè vit. Non, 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 non. M ap jis mande nou silvouplè, kite batay la avanse. Pa presipite, paske nou menm pèp ayisyen kè nou cho. Kè nou cho. Batay la sipoze fèt grenn etap pa etap. Pou nou rive sou tout malkadi sa yo. Se yon batay k ap fèt etap pa etap. Kote ke entènasyonal la ap rekonèt yo menm avan tou yo te fè Ayiti mal. Paske yo te pase pa de moun ke Ayiti pa renmen, pa aksepte. De moun ki t ap sinye pou tèt yo. Jodi a nou nan yon batay san landmen. E se poutèt sa mwen menm m ap di nou, menm si nou rayi travay la, priye. Ou menm ki ka jete dlo, jete dlo. Nou menm Ayiti nou pa bezwen konnen ki kwayans ou. Kèlkeswa kwayans ke w genyen, ou se Ayisyen. Nou tout sipoze mete tèt ansanm pou nou fè Ayiti. Nou pa sipoze divize nou kote n ap di, non, nou menm, nou se pwotestan, nou se katolik, nou se vodouyizan, nou menm nou pa nan bagay sa, silvouplè, arèt sa. Pa gen nou youn la k pa Ayisyen. Nou gen dwa gen yon diferans, men diferans nou, se Ayiti ki mete nou la. An nou ini nou pou yon lòt Ayiti. An nou fè peyi nou, lè nou fin fè peyi nou, si nou vle fache antre nou, na fache antre nou. Le Canada kote wap gade la, gen vodouyizan nan gouvèneman. Gen vòlè nan gouvèneman. Men kòm gen lwa yo pa ka vòlè. Gen kriminèl nan gouvèneman, men kòm gen lwa, yo pa ka poze de ak. Men se sa l ye. Yon peyi pa ka fèt kote ke lalwa peyi a pa ka arete pèsòn. Depi w nan gouvèneman, ou pa ka arete moun sa yo. Ou gen lejitimite. Jodi a, nou vini avèk yon gouvèneman depatemantal kote ke entènasyonal la konstate ke gouvèneman sa, wi! Yo vote pou wi. Yo wè l bèl. Paske yo te toujou vle ede Ayiti. Men se nèg k anndan peyi an ki pa vle ede peyi an. Se nèg sa yo ki toujou vle pwofite vòlè kòb ki pa vle ede pèp lan. Men gouvèneman depatemantal la pa bay okenn moun dwa pou al negosye non. Pa bay okenn nèg dwa pou nan yon depateman pou ap fè ti zanmitay pou pèp la pa ka jwenn sa l bezwen an non. Paske tout sa k ap pase lan yon depateman fòk li pase tou lan lòt depateman. Tout richès nou yo ki nan men nèg siryen libanè vòlè yo, n ap rekipere tout. Kiyès ki te ba yo l? Kòman yo te fè genyen l? Kòb ke yo pran lan ona yo, fòk yo ranbouse l. Pral gen kouri wi medam mesye. Gouvèneman depatemantal pi gwo sa ke l gen pou l fè se mete prizon lan peyi a. Gouvèneman depatemantal tout pi gwo bagay ke l gen pou l fè se mete prizon an Ayiti. Paske pap gen plas pou moun nan sa nan mòd de prizon ke nou wè yo. Pap gen plas pou moun. E se la ke nou pral wè la fòs de fòs lwa kòman li ye. On nèg pap kapab rete Ozetazini pou wè li vin fè on krim an Ayiti epi l pati Ozetazini epi l chita li li sou rezo. Hahaha. Non! Ayiti gen akò avèk Etazini. Y ap voye w tounen. Y ap voye w paske Etazini pap kraze yon akò pou yon grenn moun. Mwen vle ke nou konprann sa. Kanada pap kraze yon akò pou yon grenn moun. Se lakay yo, se enterè yo yo wè dabò. Ou pa ka vòlè pou al refije w Ozetazini. Epi pandan ke fòs lwa di non, Etazini sipoze voye w an Ayiti. Paske w vòlè, w kraze peyi an. Epi yo rekonèt ke w koupab. Epi w leve w pati. Epi w ap maniganse, w ap jwe nan zòrèy, nan tèt pèp lan. Non. Jodi a nou mande w menm frè m sè m nan. Mwen di nou. Nou gen dwa rayi lòm nan ki devan nou an. E m ap mande nou. Felisite chak jwè, chak jèn nou wè k avèk yon mikwo. Ankouraje l. Ankouraje l. Chak jèn k avèk yon mikwo nan bouch li, nan men l, k ap pale de chanjman peyi. Ankouraje l silvouplè. Pa rete ap ankouraje medyokrite. Pa rete ap ankouraje moun ki p ap fè anyen. Pa rete ap ankouraje moun ki p ap di anyen pou chanjman peyi nou an. Jodi a nou gen yon peyi pou nou retire anba grif Lèzetazini, Lafrans, Lekanada. Nou gen yon peyi pou nou retire anba men Sendomeng. Nou gen yon peyi pou nou retire anba men moun sa yo. An nou konsantre nou nan bagay serye pito ke nou konsantre nou nan medyokrite. Pèsòn peyi pa respekte pèp ayisyen. E pandan ke nou se premye pèp nwa ki pran endepandans, nou se papa liberasyon. Jodi a, mwen mande nou de gras. Mwen mande nou de gras. An nou retire klas politik pouri sa an Ayiti. An nou retire sistèm sa an Ayiti. Nou wè Nou wè mouvman politik sa n ap mennen anndan peyi a, gouvèneman depatemantal la, 2 grenn moun nan chak depateman ki pral monte yon konsèy. 2 grenn moun nan chak depateman. 6 moun nan peyi etranje. 6 moun nan peyi etranje. Frè m sè m yo, batay sa. Batay sa. Poukisa 6 moun nan peyi etranje? Moun ki nan peyi etranje yo, entènasyonal la pap kapab pase al jwenn yon ti grenn senatè, al jwenn yon ti grenn majistra, al jwenn yon moun lan zòn depateman kote ke li ye an, pou al sinye akò avèk li sou byen pèp lan. Peyi Dayiti, se le pèp dabò. Le peyi dabò. La nasyon dabò. Ayisyen dabò. Tout akò ki gen pou pran, Ayiti avan tou. Le pèp ayisyen avan tou. Le respè avan tou. Nou tande Loni, Bini, Core Group, sa yo, nou dezole. Babay. An nou fè peyi. An nou fè peyi, respekte nou. Nou pral travay ansanm. Men, fòk gen lame an Ayiti. Men fòs sa, kiyès ki pou bay li? Kiyès ki pou pran l? Ou menm frè m sè m yo. Klas politik, siryen libanè yo. E nou konnen gen de nèg an Ayiti, deja yo gentan wè yo mouri lan fim nan. Ou wè kote ke nou bloke yo lan peyi etranje? Se pa tèmine non. M konnen ou pral fache wi paske m pral nonmen w yon non la. M konnen ou pral fache wi. Ou pa wè kisa. M ap pale, m ap pale piti. M ap pale tou piti pou nou pa pou yo pa tande. Ou wè? Ou pa wè kisa nou fè avèk Michel Martelly nan Kanada? Michel Martelly ki te yon ansyen prezidan. Ou pa wè kisa nou fè avè l nan Kanada? Ou pa wè kisa nou fè avè l Lafrans? Ou pa wè kisa nou fè avè l menm Ozetazini? Nou pa wè l? Desten nou nan men nou. Chanjman nou nan men nou. Si nou di non, se non. An 2019, entènasyonal la di, nou pa janm jwenn moun ki pou pale pou Ayiti. Se premye fwa yo tande de moun ap pale de pwoblèm Ayiti. E an 2022, nan, gade an 2019 wi. Nan ki ane nou ye jodi a la? Nan ki ane nou ye? Sa fè konbyen tan? Gade ravaj k ap fèt. Sa fè konbyen tan? An 2019 nou di nou pral koupe viza nèg yo. Nou pral fè sezi byen nèg yo. Nou pral fè rive pou nou bloke nèg sa yo an Ayiti. Jodi a, sa k pase? Gen de moun ki te di lòm nan fou. Gen de moun ki te di e pawòl moun fou, se pawòl tafya. Èske se pawòl tafya jodi a? Il suffit ke w konn kote ke w prale e nan kisa ke w rantre. Il suffit ke ou gen yon vizyon e w kenbe vizyon w lan. Ou konn kote ke w prale. Se jis sa sèlman. E nou di l. Nou te di l. O moman ke Martelly t ap rantre isi, nou te di n ap bloke l. Kisa ki te fèt? Nou pa bloke l? Èske l ka rantre ankò? Non. Jodi a gen de moun k ap fè nou mal, nou pa ka rete ap ankadre moun k ap fè nou mal. Nou bezwen gen libète pa nou tou. Nou bezwen gen libète pa nou tou. Se nou k pou chèche libète nou. Yo p ap ban nou l. Se pran pou nou pran l. Enben se pran n ap pran l frè m sè m yo. Mwen envite nou lan gwo chanjman peyi a. Mwen envite nou lan lòt Ayiti an. Mwen envite nou pou nou konsantre nou mande yon gouvèneman depatemantal. E si w kapab mete logo, si w kapab mete postè gouvèneman depatemantal la, nou sou stati w oubyen sou pwofil ou, mete l. Nou mande yon gouvèneman depatemantal pou nou kase sistèm sa, elimine sistèm vòlè sa, sistèm aprè yo se yo a an Ayiti. Entènasyonal la byen renmen l, chak moun ki wè l yo byen renmen l, e se poutèt sa ke nou pral nou rantre pou pale, gen plizyè zoom k ap fèt pou nou kapab eksplike popilasyon an, pèp la kisa ki yon gouvèneman depatemantal. Ou vle gen yon peyi menm jan avèk Kanada? Ou vle gen yon peyi ki moun respekte moun, menm chyen nan peyi a gen respè? Se nou k pou ta genyen l wi, paske se nou k papa libète. Jodi a nou envite nou nan gwo kokennchenn batay sa. Le 18 medam mesye, devan biwo du premye minis Justin Trudeau au Canada à Montréal, 1100, 1100 Crémazie Est e devan le parlement du Canada le 19. Se batay li ye. Nou pap fè bak nan batay la. Ayiti pou Ayisyen. Respekte nou. One love, it's Busta John guys. Tout vòlè yo, nap ekate nou de tout. Yo tout nap elimine yo fò ta di son fo kòb. Gade pou nou wè. Nou fèk kòmanse. Moun ki ka priye, priye. Ou menm ki ka jete dlo, jete dlo. On lòt Ayiti posib. One love guys. A bientôt.